Zanmi m, resevwa mo ankourajman sa nan lavi w. Kite m di w, mwen konnen ou gen dwa ap soufri jodi a. Ou gen dwa ap rankontre de difikilte sou wout ou. Men m ap di w, frè m ak sè m, pa bay vag. Toujou fè Bondye konfyans, paske Bondye p ap janm abandone w. L ap toujou la avèk ou. Se vre, dèfwa fènwa konn antoure w, ou pa wè wout pou w pase. Ou konn menm di Bondye bliye w, men m ap di w Bondye pa janm bliye pitit li zanmi m. Bondye pa janm abandone pitit li. E se yonn nan rezon mwen vle li grenn vèsè sa avèk ou. Som 46, an nou li vèsè premye a, li di, Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Tande wi, se Bondye ki tout fòs nou, se li k pwoteksyon nou, li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Sa vle di ti difikilte w ap andire a, Bondye konnen l deja. L ap entèveni ladan l. Se sa k fè m ap di w, pa bay tèt ou pwoblèm, menm si w wè gwo van ap soufle, menm si w wè w ap pran imilyasyon nan men moun ki bò kote w la. Pa dekouraje, toujou fè Bondye konfyans paske Bondye konnen w la, li pap kite sa konsa, lap delivre w kanmenm. Si w te kontan pawòl sa, pataje ti videyo sa, kite yon like, abòne avèk paj la, voye bay yon zanmi, di l pran kouraj, pa dekouraje nan sa l ye a, Bondye konnen l la. Wi, se li menm ki tout fòs nou. Kote w konn pase pou wè yon moun kap sèvi Bondye soti wont? Non, nou pa ka soti wont. Paske n ap sèvi yon Bondye ki pisan, yon Bondye ki reyèl. Sa vle di, mwen menm avè w, menm si w wè n ap sibi, n ap pase tout move moman sou tè sa, men m ap di w pran kouraj, pa dekouraje. Aprè soufrans, se delivrans. Senyè a konnen w la, li p ap kite w poukont ou, e l ap akonpanye w, e l ap delivre w pou fè èdmi yo wè ke se li menm ki Bondye. Rete avèk lapè e lagras de Dye. Ke Bondye beni nou. Mèsi.